Hola, hola, kòman nou ye? Se Afrodol. M espere ke nou anfòm. Jodi a, mwen byen kontan retwouve nou nan ti videyo sa, ok? Nou konnen avan m kòmanse, se yon gran plezi pou m pran yon ti tan pou m di chak moun mèsi ki deja abòne avèk chanèl la. E mèsi a ou menm ki fenk pral fè sa. E byenveni yon lòt moun menm ki fenk rive sou chanèl sa, ok? Ou sou chanèl paw la ti cheri, piga w ale san w pa abòne avèk chanèl la, pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo ou ka jwenn li egzakteman sou telefòn ou. Ok, videyo jodi a mes amours, nou pral reyalize yon challenge, yon challenge 4 santimèt nan yon sèl nwit. Nou ka wè la, mwen parèt yon jan jòn. Paske li lannwit ok. M ap fè ti tèt videyo sa pou nou. Mwen gen plizyè moun mwen ki fè challenge sa, yo reyisi. Mwen menm mwen te jis, m pa t ka tann kilè ankò pou m te fè l pou m wè si m ap reyisi ladan l. Mes amours, m pral wè si m ap reyisi nan challenge sa. M pral wè si m ap reyisi. E ou menm k ap gade m jodi a, fòk ou eseye l tou. Si ou poko fè l, fòk ou fè l. E si w fè l deja, kite kòmantè pa w pou mwen anba videyo sa. N ap bezwen 2 engredyan pou nou fè challenge sa, pou nou fè cheve nou pouse 4 santimèt nan yon sèl nwit. Aswè a la menm. Aswè a la menm n ap fè l grandi 4 santimèt la nan yon sèl nwit. N ap bezwen yon ze. N ap bezwen lwil kokoye, 2 sèl engredyen. 2 sèl engredyen. Ou gen, si w gen lwil kokoye ki blanch lan, byenvini. Si w gen yon lòt kalite lwil kokoye, byenvini. Depi lwil kokoye a vyèj, fòk lwil kokoye a se yon lwil vyèj, ok? Nou pral wè. Yo di nou lwil vyèj, yo di nou yon grenn ze, nou pral wè si se vre. Ok, rete la, pa ale. Gade videyo sa jis alafen. Pou ka bay opinyon paw, pou ka eseye trètman sa e pataje l avèk zanmi fanmi w sou tout rezo sosyo yo pou nou. Pou n al kòmanse videyo a. Premye sa n ap fè mes amours, n ap kase ze a nan yon veso. N ap kase ze a nan yon veso. N ap mete lwil kokoye a. Mwen tounen mes amours, mwen tounen, mwen t al regle yon bagay, mwen tounen. Jan m di nou an, nou wè, sa se sèlman ze a ki la, nou wè, sa e blan ze a, avèk jòn ze a, sa se lwil kokoye a. N ap mete 2 kiyè lwil kokoye, oubyen si w gen anpil cheve, w ap mete valè w konnen cheve w ap bezwen. Mwen menm tou, m ap mete valè m konnen cheve m ap bezwen. Ok. Nou pral bat yo ansanm. Ok mezanmi. Men la, nou pral bat yo ansanm. Nou bat yo ansanm. N ap melanje yo, n ap bat yo ak yon fouchèt. Yon fouchèt, yon kiyè, sa w genyen avèk yon, nou pral konn bat ze. Se pa fri nou pral fri. Ou wè l sanble a bagay ou pral lage. Pral fri, nou poko fri. Ok. Premye sa n ap fè, mes amours, nou gen pou nou mezire cheve a. N ap pran mezi longè cheve a. Premye sa m pral fè, m pral pran mezi longè cheve m. Ok, m pral pran yon pati nan cheve m la. Ok, nou wè, m pral pran yon pati nan cheve m. La, m pral mete, nou wè, m pral depase rasin nan. Pa depase rasin nan. Mete l pa anba paske l ap fè m. Nou wè mezanmi. Cheve m 24. Cheve a 24. 24. Devan li 24. M ap ekri l. M ap ekri l pou m pa bliye. Ok, paske se yon jou m ap ekri l pou m pa bliye. 24 santimèt. Kounye a nou pral pran dèyè cheve a. Kounye a, nou pral pran dèyè cheve a. Dèyè cheve a. Nou pral pran dèyè cheve a. N ap itilize menm sa, ok? Nou wè? Èske n ap swiv avè m? Se nou k pral ban m yon lè sa. Èske m pa wè vrèman? M santi cheve a kote l anba menm, men la. Vwala. Gade cheve a. Ok. La, mes amours, cheve m 20. Dèyè tèt la, 20 santimèt. Ok. 20 santimèt. M ap pran lòt bò dèyè a paske anpil fwa cheve a konn, m p ap pran lòt bò dèyè a paske dènyèman m te mezire cheve m, longè sa w wè li a se te 18 li te ye dèyè, epi devan se te 22. Ok, kounye a cheve m fè yon pouse. Kounye a sa nou pral fè mes amours? Sa nou pral fè, metòd la di n ap mete dlo sou cheve a. N ap idrate cheve a. Ok, sa se yon dlo nòmal, li pa tretman, li pa gen anyen ladan. N ap idrate tout kò cheve a avèk dlo. N ap idrate l avèk dlo avan. Ok, lè n fin idrate l, cierrame la puerta. Ok. Nou fin idrate l. Kounye a, n ap pran cheve a. N ap pran tretman an. Pran tretman an, retire fouchèt la ladan. Mete l nan rasin cheve a. Ay! Li gentan tonbe sou figi m, jan m pa renmen ze. Ok? N ap pase l nan rasin cheve a. Pase nan rasin cheve a. Nou ba l yon ti kras masaj pou tretman an ka antre nan rasin cheve a. Tretman sa se pou rasin cheve a sèlman li ye. Ok. Ok. Mentnan, nou asire nou ke li pran masaj la. Nou pral pran lòt bò a. N ap fè menm jan. Ok. Kite l fè 45 minit lan, n ap wè talè ankò, ok? N ap wè talè lè nou pral retire l nan cheve a pou nou kontinye pwosès la paske se pa lè sa l fini. Se pa konsa l fini. Ok mes amours, mwen tounen, ok? M sot etire tretman nan cheve a. Mwen kite l fè 45 minit, apre sa, mwen retire l avèk dlo san m pa mete ni rens, ni shampoo, ok. M pa mete ni rens, ni shampoo, m senpleman met anpil anpil dlo. Toutotan w ap vide dlo ou wè l ap blanch, Angelica bezwen wè. Toutotan w ap mete dlo, ou wè l ap blanch, se pou vide dlo, vide dlo, astake ou wè dlo a klè, menm jan avèk dlo w ap vide nan tèt ou a, ok. Fòk ou wè dlo a klè, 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 klè. Vide anpil, anpil, anpil dlo, paske pou sant ze a ka soti nan tèt ou, paske m asire w ke w p ap ka sipòte, pou nou konnen, tout moun la konnen ze santi di anpil. Vide anpil anpil dlo, pa mete ni rens, ni shampoo, ni leave-in, ni anyen nan cheve a. Nou pral pati pou dezyèm pwosesis la. Dezyèm pwosesis la di, w ap mete lwil, menm lwil kokoye a, menm lwil kokoye a nan tout rasin cheve w, apre sa w ap bay cheve a masaj pou 2 minit, 1 minit, 1 minit edmi a 2 minit, ok. Apre sa, w ap trese cheve a, w ap trese cheve a, gwo très, apre sa w ap mete yon bonè plastik oubyen yon sachè plastik sou cheve a, apre sa w ap mare l avèk yon twal, w ap dòmi avè l. Eskize m pou bri moto sa, w ap dòmi avè l nan cheve a. Apre sa, demen si Dye ve, nan menm lè sa, ok, w ap retire l nan cheve w, w ap repran mezi a ankò pou wè si ou grandi 4 santimèt la. Mwen menm m bezwen wè l. M ap itilize menm lwil sa, ok, pou m mete nan tout rasin cheve m. Lè w met sachè a, sa pa ka enpeche li sal zorye w. Fòk ou mete yon bone, yon twal ki près pou w mare cheve a, pou l ka, pou grès la avèk ma dlo ki ladann nan ka koule nan twal la pou l pa al sal zorye w. Ok, demen si Dye vle n ap rewè nan swit videyo sa. M espere ke ou te renmen videyo sa. Cheri yo, nou tounen, nou pral wè si cheve a grandi pou 4 santimèt la vrèman, jan yo te di nou l ap grandi a nan yon sèl nwit lan. Nou ka wè la, m retire cheve a, nou wè, sa te anba l. Li vrèman ta la, m pral moutre nou. Nou pral lave l ansanm. Nou pral gade si li grandi pou 4 santimèt vre pandan yon sèl nwit lan. Nou pral lave l, apre sa n ap tounen, n ap vin mezire l ansanm avè w. Ou ka wè si moun yo ban nou manti oubyen si li verite. Oubyen si mwen menm mwen jwenn chans cheve m grandi 4 santimèt lan, ou menm w a eseye l pou wè si cheve pa w ka grandi. Nou pral gade si nou grandi 4 santimèt nan yon sèl nwit. Avan ke nou pran mezi a, n ap pase yon ti krèm, n ap pase yon ti krèm penyen nan tout cheve a paske se konsa nou te wè pwosesis la. Lè l te fin lave cheve l, li te fin etire lwil maskreti a, li te pase yon ti krèm penyen nan tout kò cheve li avan menm li te pran mezi a. Ok, apre sa, l ap trese cheve nou byen trese. Kit cheve a te grandi, li pa grandi, n ap trese cheve nou. Nou, pou nou ka dòmi paske li vrèman ta, li 10 è diswa la. Li 10 è diswa. M ap fè videyo sa pou nou, nou wè jan l parèt nwa. Ok, nou pral mezire. Sonje ke devan cheve a te 24. Lè m te pran mezi ayè a, devan te 24. Dèyè a te 20. Ok? Dèyè a te 20. Nou wè? Èske n ap gade ansanm avè m? Mwen mete l la pou l ka yon ti jan pi fasil. M pa vle si m grandi timoun. Talè, talè. Yon ti jan difisil. Koz cheve a. Ti jan difisil mes amours. Jan m di nou an, n ap pran cheve a. N ap fè sa byen rapid, n ap pran cheve a. N ap pral mezire pou nou wè li te 24. Kounye a, m ap mete, nou wè, m ap mete li la egzakteman. Pou nou mezire ansanm, pou nou wè konbyen de santimèt ke cheve a grandi. Èske n ap gade la? Ok. Oh! Oh my God! Èske se verite? Mwen te 24? Non, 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 non. M pa kwè nan maji. M pa vrèman kwè nan maji. Ban m eseye ankò. Ban m eseye ankò pou m wè si se pa yon erè. La, men, la, nou kòmanse la. Nou prale. Cheve a gen krèm nan, l ap plede glise, glise, glise. Èske n ap gade? Cheve a ap glise nan men m, guys. Menm 28 la ankò. Ban nou gade dèyè a. Ban nou gade dèyè a. Ok, nou wè? La. An nou gade dèyè a. La. Nou pati, nou pati, nou pati, nou pati, nou pati. Tchaw, nou lage. 23. 23. Oh, mes amours, eseye challenge sa pou nou wè si l ap mache pou nou. Mwen menm, m wè li ban m 4 santimèt la devan, epi m wè dèyè a 23, dèyè a te 19. Sa vle di m pran 3 santimèt dèyè, m pran 4 santimèt devan. Oh my God. M pa kwè nan maji, men m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen, m pa konn kòman li fè grandi paske nan yon sèl nwit, jan cheve natirèl difisil pou l grandi, m pa kwè nan maji sa. Bon, m espere ke ou eseye challenge sa. Pataje ak zanmi fanmi w, abòne avèk chanèl la, n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye bye!.